Ok, edikasyon sa pou m edike moun k ap gade bagay sa la. Sa se Ayisyen lè n te ede Ozetazini goumen. Koulye a la nou live nan Savannah, Georgia. Alò, moun ki pa t konn bagay sa, istwa sa, sa se lè nou menm Ayisyen nou te ede Ozetazini goumen. Moniman sa yo, sa se nèg yo ki te soti Senmak, ann Ayiti, yo te anbake pou yo te vin isi, bagay sa yo, pou yo te vin ede Ozetazini goumen. E yo mete moniman sa pou reprezante nou menm, Ayisyen. Alò, si w gade tout kote e yo ekri yo, n ap gade, e m ap ba nou yon ti zoom ladan l pou n gade byen. Ok, pandan m ap vire a, nou pral gade kote l te make Senmak lan vre. Men lontan m pa konnen poukisa Ameriken te rele Ayiti Sendomeng, Sendomeng, kisa bagay sa. Pou mwen menm, mwen se Ayiti, se Ispanyola l te rele. M pa konnen poukisa se Sendomeng yo mete. Ou konprann sa m di w lan? Alò nou menm ki la, k ap gade ti videyo sa, m pral montre nou kote yo mete non Senmak, kote nèg yo te anbake a. Alò, ou menm ki la, ou ka share ti videyo sa pou lòt moun ka edike tèt yo de Ayisyen, paske nou menm se yon gwo pèp nou ye. Aprann sa, leve, kenbe tèt nou byen wo, leve tèt nou byen wo pou n fè konnen, wi, Ayisyen, nou te ede Ozetazini goumen. Alò, ou menm ki pa t konn sa, men moniman yo, men moniman yo, e m ap fè yon ti pase pou nou wè kote yo ekri de bagay sa yo. Ok. Alò, aktyèlman la, m live nan Savannah, Georgia. Ok, m ap fè ti videyo sa pou m montre nou. E ou menm ki gade l, separe l a zanmi w pou l wè. Pou nou konnen, pou n ka fyè. Se pa pou n ka fyè, nou fyè, nou se yon gwo pèp. Ok, si w pa t konn sa, se paske nou menm, Ayisyen, nou pa konn valè nou. Sitou moun ki anvi pouvwa yo, nou pa konn valè nou. N ap plede goumen antre nou menm pou n chase pwòp frè nou. So, n ap remèsye tout moun ki gade videyo sa. Babay.